Ban m rele Ketia, m gen lontan m pa tande l, ban m fè yon ti pale avè l. Alo Ket, kòman w ye la cheri? Ou anfòm bby? Ah, m pa anfòm cheri. Ah, pitit, mari m nan pitit, mari m nan gen pwoblèm bann pitit. Chak jou s on mizè m ap pase avè l. Ah wi, men si se pou lanmou li ban m anpil lanmou. Sitou lè l ap fè ti bèf pou mwen. Ya, men li gen pwoblèm bann. Bon pitit m ka viv san berejèn, m pa ka viv san berejèn non. Non, m pap kapab. Oh, m tande pòt la ap frape, ban m gad si se li menm. M ap rele w talè, talè tande cheri. Ok. Se kiyès? Se mwen wi cheri. An m antre non cheri, pòt la ouvè wi. Bonswa bebe, kòman w ye cheri? Kòman w pase jounen an bebe? M anfòm cheri, ou menm? M anfòm wi kè. Ou manje? M manje wi. Ok. Sa doktè a di w? Machè cheri, ban m eksplike w. M espere ke w konprann mwen. Etan done ke nou gen 2 zan ansanm, n ap viv, m espere ke w konprann mwen, ou ede m nan sa. Paske, selon dènye rezilta a, doktè a di l pa gen anyen l ap ka fè pou mwen, m pa ka. Kòman pa gen anyen l ap ka fè? Kòman pa gen anyen l ap ka fè pou ou? Mesye ou konn doktè pa Bondye, li t ap ede m men si li di l pa ka, m pa ka kanpe l pa gen anyen l ap ka fè. M pap ka pran w konsa non mwen menm. Men cheri kòman, sa vle di si m gen pwoblèm sa a, nou fè 2 zan ansanm. Se ou k pou ede m cheri paske se ou k madanm mwen. Dat m fè 2 zan m ap sibi avè w pou m ede w toujou. Men cheri, kisa m pral fè cheri? Kisa m pral fè? M pa gen anyen m ka fè non. M pa konn kisa w pral fè. Ou konnen dayè pa gen lòt fi k ap pran m konsa. E mwen menm pou m asepte w konsa? Men cheri, ou ka omwen konprann mwen paske nou pase tan ansanm cheri. Mwen m pap ka pran w konsa, se yon jèn fanm mwen ye. Kòman m ap ka fè viv nan kay avè w? M marye avè w, m pap ka fè viv nan kay avè w. Kounye a la pou m fè tout tan m konsa, ou pa ka ban m berejèn? Cheri tande, m konprann sa, ou ka, m konprann ou bebe, ou se yon jèn fanm m ka konprann ou. Men menm si m pa ka ba w berejèn, men m ap toujou ba w bon sèvis, m ap pran swen w, peye kay ou pou ou, fè tout bagay pou ou menm jan, epi m ap byen souse pou ou lè n ap fè lanmou cheri. E pa sèl souse a, kòman, men m pa bezwen berejèn? M ka konprann sa cheri, men w pa ka jete m paske m se mari w nou fè tan. M pa konnen, paske lè nou jèn gason nou menm konsa, nou gaspiye tout jenès nou, nou bay libido nou nan lari avèk lòt fanm. E pa vre non cheri, m pa bay lòt fanm libido m non, m pa fè vagabon, m pa yon jèn gason k vagabon non cheri, se yon pwoblèm li ye natirèl. M ap, ou konn sa m ap fè pou ou? M ap voye w al jwenn manman w, manman w a rezoud sa, si l rezoud w a tounen. Antouka m te prepare, Men cheri sa m pral fè kay manman m, m granmoun m pa timoun. Al di manman w sa, al di manman w sa, mwen m pap ka, m pap ka pran w konsa nan kay la. Ou panse manman m ka ede m nan sa cheri? Li kapab e li k te fè w. Men cheri m te konn kanpe, m te konn kanpe. Mwen m te prepare ti machin, m te di w depi w pa ba bon rezilta, depi doktè a pa ba w bon rezilta, m te tou prepare ti malèt la pou ou. Tou fè wout kay manman w, m pap ka pran w konsa. Men cheri, tande bebe, tande bebe, m pral Ayiti gen yon remèd yo rele zo devan, m pral achte yon galon. E pa toutan w ap pran yo la? E pa toutan w ap pran yo la? Yo fè yon bagay pou ou? Ba, w ap vin moute sou mwen w ap fè 2 minit tankou se poul la? Tankou se kòk la? Men cheri, tanpri cheri, eseye konprann mwen, paske pa gen lòt fi k ap pran m konsa. Pa gen lòt. Mwen pou m pran w konsa? M pap ka pran w konsa. M te prepare ti malèt ou a pou ou paske m te di depi Depi ou pa vini avèk yon bon rezilta, w ap pran malèt ou, ou ale kay manman w. E sa m te di. Cheri, m ap pran malèt mwen. Kote m prale, cheri? Kay manman w, cheri, ou prale kay manman w. Bon, m pa nan tout pale. Cheri, m pa vle lòt moun konn bagay sa. Men vwazin yo la, w ap pale trè fò. Sa pou m fè pou ou? Sa pou m fè pou ou? M bezwen lè, m bezwen lè, m bezwen, ok. Ou pa ka ban m berejèn mwen, m ap chache, fò m chache yon lòt nèg ki pou ban m berejèn. Oh. M jèn fanm poko pral mouri kounya pou m avèk yon jèn gason nan kay li pa ka fè anyen pou mwen. Cheri tanpri, pa di lòt moun, m pa vle moun lòt moun konn bagay sa cheri. Non pitit men vin pran malèt ou, vin pran malèt ou, vin kote men tout bon tou an. Kòmsi cheri se tout bon wap voye m ale vre, tout bon? Tout bon m pa nan jwèt, kòman w fè m nan jwèt la? Cheri se tout bon? Cheri mwen renmen w pa fè sa bebe. Non non. Wap sòti pou kite malèt ou a la non, tou pran malèt ou avèw pa tounen anndan kay la ankò mwen tanpri souple. Sa vle di e tout bon ou mete m deyò nan kay la? Men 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 sa sa ou pa pran tou men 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 ale men ale ale. Ok pa gen pwoblèm men avan m sòti map di w yon dènye bagay. Kisa? Sonje w te di m konsa al jwenn manman m e si m bon ma tounen. Si m bon m pap retounen nan kay la vin jwenn ou non. M te konnen sa depi e kon pat bon m tap bezwen rete men kon te bon ou pa tap rete. Pa gen pwoblèm. Ale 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 Pa gen pwoblèm. Bòn chans. Babay babay.